Incheken, amis partout, bonjour, bonsoir. Nous sommes aujourd'hui 1er avril. M ap di nou atansyon, atansyon pwason davril, paske nou konnen se, jodi a se 1er avril. Atansyon avèk pwason davril. Pou nou kapab tounen avèk emisyon nou. E depi nou tande tèm sa, nou konnen se emisyon nou ki dan lè. Hein, depi nou tande tèm nan, se emisyon nou ki dan lè. Nou monte pou nou kapab di nou konsènan match sa ki te fèt ayè la. Se seleksyon ayisyen ki te fas avèk Island yè. Nou wè se pa t mal debite paske nou wè kòman seleksyon te anbrase match la, malgre dekalaj dorè, hein, seleksyon apre sa, eleksyon an, match la te vin fèt, yon sipè Isidore Jean, Isidore, Wilson Isidore, yon sipè Wilson Isidore, te make a 88e minit. E nou kapab di se yon trè bòn fòmasyon, kòm nou te pale de sa, nou te pale de sa ayè, konsènan match an Tunizi a, e wè se seleksyonè a te tande nou. Li te vrèman fè chanjman. Ekip la ki te jwe fòmasyon li te bay nan premye mitan an, nan match an Tunizi a, nan match an Island la, nou wè ke se pa menm fòmasyon, se yon toutafè kontrè, e nou te pale de sa, e nou kòm si li te tande nou. N ap di nou, Isidore, Wilson Isidore, li ne le 27 août 2000. Misye âgé de 26 ans. Li yon wotè de pwen de 6.1. E li mezire yon pwa de, m kapab di, 171. 71, 72 ke misye gon pwa, li peze. Li fèt nan fanmi ayisyèn, men li se fransè. Men nou, dènye detay nou te gen a savwa, Wilson Isidore, ke li t ap tann, malgre tifozye ayisyen yo t ap fè apèl ansanm, t ap fè apèl avè l, li t ap tann dènye desizyon Lafrans, pou wè si l pa ta entegre nan seleksyon fransèz la, men, nou kapab di, bon chans pou Ayiti, nou retwouve Wilson Isidore nan fòmasyon Grenadye yo. Men nou di son, nou kapab di, sa nou te plis renmen nan game nan yè la, se ke apre gòl la, l al salye drapo ayisyen an. M kapab di, quel applaudissement, quelle fierté de la part de Wilson Isidore. Èske nou tout pa ta swiv Isidore nan konpòtman li? Nou vle peyi a dekole. E nou wè tèm emisyon nou an, se pou peyi a kab dekole. Èske de fason sa a, Wilson Isidore prezante l la, apre gòl li te fin fè a, èske nou pa pran konsyans? Èske nou menm nou pa met men ansanm pou nou kapab fè peyi a dekole? E se tèm emisyon nou sa, n ap kontinye swiv. Nou tande, n ap kontinye ak sa vye chan sa. Hein? Se te yon bèl match ki te gen fèt yè la. Wi, nou te lapèl dèzantiy otrefwa. Men kounye a la, èske nou toujou rete lapèl dèzantiy? Non, se okontrè. Hein? Se kontrè. N ap kontinye batay pou kapab kontinye lapè dèzantiy. Nou kapab di yè se Island avèk peyi, avèk Ayiti ki t ap jwe. Match la te tèmine sou skò de 1 but a 1 but partout. E nou kapab di se ekip yo te byen jwe de de kote. E nou wè absans lan, nou wè gòl ke Nazon pa te rate a. E nou p ap jije sou li. Men èske, nan analiz nou, èske Pierrot, nan pas ki te bay e Wilson nan, Isidor a, pou te fè gòl la, èske l ta kapab mete l akote de Wilson, apati de Pierrot, kapab jwe milieu de terrain? Paske Ayiti gon absans de milieu de terrain. Lè nou konstate Ayiti, pou l ta bay ranvèse sitiyasyon, nou bezwen bon mitan, milieu de terrain. Kapab distribiye bal la, bòl la bay Isidore, e nou kapab pran Pierrot, kapab fè travay sa, paske nou wè Bellegarde manke, men si nou pran Pierrot pou fè travay la, li ankò pi bon. E nou se Enjoy Ken, n ap mande w kontinye abòne ak chanèl la, pataje chanèl la, subscribe chanèl la. N ap kontinye fè savoure chan sa. Ayiti ap dekole. Yon fyète chak nan figi Ayisyen yo aprè match la. Èske nou mete tèt nou ansanm pou peyi sa dekole? Èske nou mete tèt nou ansanm? Se mete lamen nan lamen pou peyi a dekole? Se sa ke n ap preche nou menm Enjoy Ken. N ap wè tèm nou se peyi a ap kapab dekole. Èske Wilson se youn nan piyon yo ki va pou ka peyi yo ka dekole? E tou sa, n ap kontinye savoure chan sa. Kontinye abòne, pataje, subscribe, like chanèl la. Nou se Enjoy Ken. Se enfòmasyon sa nou pote pou nou, nou te pote pou nou, a savwa de viktwa de match nul la, excuse-moi, a savwa match nul ki te opoze ant Islande avèk peyi Dayiti. Nou wè e anpil, anpil gòl rate e abit la de son kote, li menm, li pa oktwaye gòl yo paske gen plizyè men nan bòl yo. Paske n ap gade defansè Islande lan a mèt okazyon ke nou wè ke te gen yon penaliti, yo rate 2 penaliti ke pa bay. E nou pa t kontinye jije sa. Alò nou wè mizik ap derape, ap dekole. Hein? Se menm bagay yo. Nou menm, nou, èske nou prè? Nou, èske nou prè pou fè peyi sa dekole? N ap kite nou savoure jan sa. Se te Enjoy Ken avèk nou pou emisyon match ki te opoze Islande avèk Ayiti a. N ap kwaze yon lòt pwochèn fwa. Paske nou wè ke Ayiti fè 2 match, 2 rankont, yon defèt, yon match nul. Se byen sa. E Ayiti te ka kale Tunizi. Men nou gen absans nan Johnny, gen absans nan gadyen an. E lòt jwè ankò ki pèmèt nou konnen se konsa pou l te fèt. Men n ap kwaze yon lòt lè. Tchaw, tchaw. Ann kontinye savoure chan sa.